Alò bonjour, mwen rele Daphné Lagredelle, mwen se yon entrepreneur. Jodi a mwen fè yon ti pase la pou m envite w nan Les Entrepreneurs. Se yon vlog ke m genyen sou YouTube lan kote ke nou pral pale de biznis. So, here is the thing. Premye, n ap gen 3 episode. Episode ke nou pral pale premyèman, se kòman pou fè biznis cheve. Cheve, kòman pou achte cheve, pou fè biznis cheve, paske gen anpil moun ki bezwen enfòmasyon de sa, ki pa konn egzakteman kòman pou yo kòmanse biznis sa, ki mande tan, ki mande anpil pasyans, ki mande anpil rechèch tou. E moun ki ap vann cheve p ap di w egzakteman kote y achte bon cheve, yo va egare, right? So, mwen vini avèk episode sa yo ki ap pase sou YouTube sèlman, kote pou ou konnen egzakteman kote pou achte cheve, ki jan pou achte, ki sa pou fè atansyon avèk red flags. Ki diferans ki gen antre, you know, virgin hair and war hair. Lè w ap achte, ki sa pou fè atansyon pou konnen ke moun nan e pa scam l ap scam ou. Then, kòman pou etabli biznis sa, kòman fè shipping, ki privacy policy ke w ap genyen ki pou kenbe biznis sa pou moun pa dechalpire l nan men w pran, you know, achte nan men w, voye tounen di ke yo pa t janm jwenn cheve ou dimwens ke yo jwenn li, yo di yo pa t jwenn li. I know. So, kisa ankò ke w ap bezwen konn ki kote w ap ka jwenn bon cheve achte, kisa pou mande, kisa pou pa mande, kisa pou fè atansyon tou. So, mwen genyen, m pa met cheve, mwen konn anpil de cheve malgre m pa met cheve. So, mwen vann cheve. Yeah, I know. I never said that. I know, right? You're not supposed to say everything. M pa met cheve, but mwen vann cheve tou. Pa sou website mwen an, m pa pral site non ki website li ye. I don't wanna do that. This is my privacy, right? So, basically, I will teach you guys how to start your business by selling hair, right? Difference between war hair, virgin hair, Brazilian hair, whatever, Malaysian hair, w achte l nan India, you know, China, whatever, Vietnam, Italy, yeah, a lot of stuff m ap diskite ansanm avèk nou, pran kaye nou, pran plim nou, and then it's going down. Oh. So, lè m di w sa, afè biznis cheve a se yon biznis lajan li ye, but moun p ap ba w enfòmasyon, si w bezwen enfòmasyon nan kominote ayisyèn nan, ou fin chire, it's not gonna happen, yo p ap di w enfòmasyon yo, ou p ap konnen, so don't even pretend that. No, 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 you're not going to find out about these things. So, sa m te ka di ankò? Enben, ann swiv, pa bliye like YouTube channel mwen an, subscribe, and then pa bliye swiv mwen sou Facebook tou avèk sou Instagram, ok? 'Cause it's going down. It's going down. He resides in College Park, right? But for right now, what we gotta do for y'all, what we gonna do? We gotta give y'all a hit, huh? Niggas in my face, damn near every day. Ask a million questions like Joc, where you stay? Tell them College Park, where the chop car. So, hit 20 grand, spend a grand. So, it's going down. Ciao everybody. N ap wè sou YouTube, daphnelagredelle.com. Pa bliye pou subscribe. Ciao.